Yes. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. Éphésiens premier chapitre, twazyèm vèsè. Si n te kapab site kèk benediksyon espirityèl de Dieu en Jésus-Christ, ki se le rachat, Kris rachte nou, la rédemption, la purification, l'enfant d'adoption, Kris adopte nou kòm pitit li. Byen lwen kote n te pèdi, nou te nan fimye, nou te nan malabou, nou te nan tout sa k pa bon, nou te nan tout sa k pa sa. Kris pran nou, li adopte nou kòm pitit li. An Jezi Kris nou sove, an Jezi Kris nou sanktifye, an Jezi Kris nou pirifye. Ki fè nou gen tout rezon pou n chante non l, pou n di wi, il est un nom, un nom béni et saint, un nom divin que nul n'implore en vain. De ce nom vient le salut des humains. Oui, le nom de Jésus. Oui, en Jésus-Christ, nou gen la viktwa. Se pou sa san l te vèse pou nou. Li ban nou viktwa sou peche. Li ban nou viktwa sou Satan le diable. Li ban nou viktwa sou maladi. Ki fè nan Luc chapitre 10, le verset 18, 19. Jésus leur dit, gade, je vous ai donné, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, de marcher sur les scorpions, de marcher sur toutes les puissances, sur toute la puissance de l'ennemi. Non sèlman n ap mache sou yo, gade, l ale pi lwen, li di, et rien ne pourra vous nuire. Gade, se pa yon kesyon de ekip lan pral jwe la epi sa k chanpyon, chanpyon. Non, se pa yon kesyon de sa. Nou deja chanpyon deja an Jezi Kris. Nou deja gen la viktwa. Gade ki fè li enpòtan pou n konn pozisyon nou. Li enpòtan pou n pran pozisyon nou. Li enpòtan pou n konn enpòtans san Kris sa ki te vèse pou nou. An Jezi Kris nou gen la viktwa. Maladi pa gen viktwa sou nou. Maladi pa ka domine nou. Peche pa kapab domine nou. Lachè pa kapab domine nou. Ògèy, rankin, ipokrizi pa kapab domine nou. Paske an Jezi Kris nou deja gen la viktwa sou yo. Wi, pyès, kèlkeswa de pwoblèm, kèlkeswa tip de pwoblèm ki te kapab prezante sou wout nou, yo p ap kapab domine nou. Peche pa kapab domine nou paske nou deja gen laviktwa an Jezi Kris. Ki fè li enpòtan pou nou konn enpòtans san Kris la ki te vèse pou nou a lakwa. Pwoblèm yo ka vini, men yo pa kapab domine nou. Yo p ap kapab domine nou paske an Jezi Kris nou deja gen laviktwa. Se nou k pou pran pozisyon nou. Se nou k pou pran pozisyon nou. Ki fè li enpòtan. Wi, vrèman enpòtan. N ap di wi. Béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Yes. Dèfwa nou konn ap di Bondye mèsi pou kay, pou machin ke l ban nou, pou byen materyèl ke l ban nou, pou travay ke l ban nou. Li enpòtan tou pou nou di Bondye mèsi pou lè benediksyon espirityèl. Li enpòtan pou nou di Bondye mèsi pou benediksyon espirityèl ke li ban nou gras avèk san Jezi ki te vèse pou nou a lakwa. Yes, li enpòtan pou n ap di Bondye mèsi pou sa. Pou lanati. Pou n ap di Bondye mèsi pou prezans li. Pou n ap di Bondye mèsi dèske li fè n konnen ke nou pa nenpòt ki sur tè. Li enpòtan pou n ap di Bondye mèsi dèske li fè de nou yon kreyati si mèvèyez. Wi, li enpòtan pou n ap di Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ.